Prezidan mande pou nou ret lakay nou. Men kisa k lan men nou? Pou nou ret lakay nou, sa k lan men nou? Mwen menm m gen 6 pitit. Manman m sou kont mwen, papa m sou kont mwen, m gon ti frè m ki sou kont mwen. E la m ap degaje m. Èske w panse m ka al chita lakay mwen a 2 po bounda m? Fò l bay nou yon bagay, mete yon bagay nan men chak moun, fè menm jan a peyi etranje. M ka konnen w pa ka satisfè tout moun, men satisfè yo lan jan w kapab. Ou mande pou n al lakay w, sa vle di ke pou n al mouri. Si n al chita lakay nou la, e pa kowona non k ap touye nou. Se lafen, grangou, mizè k ap touye nou. Nou pa gen lopital, nou pa gen anyen. Ki preparasyon w fè pou kowona k ap vini? Ou pa fè anyen. Pandansetan, li di pou moun pa kole a moun, li fèmen legliz, men l reyini yon pil moun Channmas pou al fè kat. Pou al fè kat. Èske moun pa kole a moun? Moun pa kole a moun, e ou di pa gen legliz. Ou di pou tout malere chita lakay yo. Mouri nou pral mouri? Nou, poukisa moun sa yo k al fè kat la? E pa kole l kole avè yo? E pa kole l kole avè yo? M pa bezwen konn 62 milyon dola, m pa benyen konnen l. Men mwen menm, si l mande pou m al lakay mwen, se pou l mete yon bagay lan men malerèz yo. Men sa m ap fè. Imajine m konn kwit 8 mamit diri lan chodyè sa. Men kounye a m kwit 2 mamit. Poukisa pa gen moun, m pa gen machann pou m vann, m pa gen kliyan pou m vann li. Alò m al chita lakay mwen, m al mouri. Li menm, frijidè l plen. Tout otorite yo gen bagay lan men yo. Mwen menm m pa gen anyen lan men m. Se lan peyi pòv m ap viv, m asepte. Zafè bounda m mouri, men lan lari a m ap mouri. Mèsi.